Bonjou oubyen bonswa tout moun. E, se Lizna, mwen rele Lizna. Mèsi paske ou kontinye gade videyo m yo. E si ou fèk vini sou chanèl la, mèsi. E si ou potko abòne, silvouplè abòne, pataje, like. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m kijan ou fè pwason pa w. Jan w ap gade a la, se pwason sa m te netwaye. Dènyeman, w ap jwenn videyo sa kote m te netwaye pwason sa, m te marinen l, li tou marinen. M te mete l nan frijidè. So, jodi a, m pral kwit pwason an avèk yon mayi moulen. So, se ke pwason. Se premye fwa m t al nan store, m te jwenn ke pwason. M konn jwenn tèt pwason, men m pa t janm jwenn ke pwason. Ok? So, sa n ap bezwen pou n ajoute apre nou fin marinen pwason an. Si n bezwen wè kòman m fè epis mwen, gade nan videyo m yo, w ap jwenn videyo m fè epis. So, premye bagay n ap bezwen, n ap bezwen, not premye bagay, youn nan bagay n ap bezwen, n ap bezwen piman, ok? E pwason, sa se pat tomat, m deja dilye l. Epi, wè, nou pral bezwen kiyè pou nou itilize. M depoze kiyè m nan la, se sa m itilize pou m depoze kiyè m lè m ap fè manje. Ou konprann? Epi chodyè m deja sou dife a. M pa konnen si limyè a bon. Anyway, guys, nou kapab wè la, m gentan gen pwa m nan ki bouyi, ki deja kwit. Ok? Sa se dlo m genyen, m prepare lè pwason an kòmanse bay pou m mete ladan. Epi m gen lwil nan sa. M gen lwil nan bagay sa, n ap bezwen lwil. Nenpòt lwil, mwen m gen olive oil ladan. Lwil oliv, m gen lwil doliv ladan. E n ap bezwen ti sèl, sa se kote m sere ti, mete ti sèl mwen pou m sèvi. N ap bezwen sa. Epi, I think nou gen tout bagay. Kounye a la, nou kòmanse mete nan chodyè. Ok, premye bagay n ap fè, n ap mete pwason nou. Jan m pral fè sòs pwason sa, se menm jan manman m te konn fè l. Wè, m te konn ap gade manman m fè l, se menm jan. So, sa manman m konn fè apre l fin netwaye pwason ni. Wè, gen lòt jan w ka fè l wi, men m ap fè l jan manman m konn fè l la. Li mete pwason l nan chodyè. Ok, met pi gwo yo anba. Paske jan m di nou an, se ke pwason. Se premye fwa m ap kwit ke pwason sèlman. M konn kwit tèt la, apa, kò a, tout bagay sa yo, men premye fwa m ap fè ke a sèlman. Ok, jan m te di nou an, m te deja marinen. Deja marinen ke pwason m nan. Èske chodyè sa a bon oubyen l ap twò piti? M panse l ap bon. M pa konnen, petèt m te ka itilize yon lòt, wi. E, I don't know. Se ke pwason yo pa tèlman. Wi. Èske chodyè sa a bon oubyen l ap twò piti? Yon sèl ki rete, wi. So li ka al nan mitan la. Ok. Alright. Kounye a la, dlo pwason an, dlo ki te marinen pwason an, ki nan kivèt la, m ap vide l. Wè, li pa anpil. Li deja gen sitwon, li gen magi, li gen tout bagay. Si nou vle ajoute plis, eskize m, nou ka toujou ajoute plis. Kounye a la, ok, manman m gon mòd li tou fonn e pat tomat la, li vide l sou li jan nou wè m ap fè l la. Ok? Epi l gen dwa pran ti dlo, li rense l. M gon ti dlo la, ap pran ti dlo m rense l. Epi m fè yo, ti pat tomat la desann. Ok. Kounye a la, mete piman m nan ladan. Epi, lòt bagay m ap gen pou m mete. Lòt bagay m ap gen pou m mete, se bè a. Ok. Nou wè bè a. M ap pran ti bè nan bè sa m genyen an. Sa pral depann de ou ki valè bè ou vle mete nan nan sòs pwason an. Ok. Ok. Mwen menm sa bon pou mwen. Eben, ti malis manman m konn mete ladan. Jòn, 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 jòn. Alright. Kounya la, lòt bagay m pral mete kounya. Sonje guys, si nou wè videyo ap souke, konnen e mwen kenbe kamera. So, na eskize m. Oh, piga dwèt mwen pase ladan tou non, Bondye. Bon, ok. Kounya la, m ap mete lwil. Sa e lwil oliv la, m ap simen sou li. M p ap mete anpil lwil twòp, men nan tan lontan, lè moun lakay mwen konn ap fè manje, yo konn mete lwil lè m di w sa. Sitou pou grann mwen menm. Grann mwen menm menm mete bon kou lwil nan manje l. Epi bon, se konsa, e sòs pwason an li menm, e n ap toufe l. Nou p ap mete anpil dlo non, paske se pa bagay, pwason pa bagay ki pran tan pou l kwit. So, si n mete dlo, pwason an pral twò kraze, epi l ap vin yon labouyi nan men nou, pa bon menm, li p ap bon. Ok? Mezi ti dlo nou sizonnen nan, pa mete anpil dlo lè n ap marinen l. Se mezi ti dlo sa, n ap mete ladan l. Ok? Kounya la, n ap limen fou a. Limen fou m nan, m pral mete fou a sou high. Ok? Kounya lè sòs pwason m nan fin bouyi, m ap desann li, paske lè manje a bouyi avèk, lè manje a kontinye kwit avèk gwo dife, li sote. Men lè w steam it, tankou w met dife a a demi, li pi byen kwit. Ok? Kounya la dife m nan limen, m ap kouvri chodyè m nan, epi m ap kite l bouyi. Kounya la, pandan m ap kite chodyè m nan bouyi, e ou kapab, pandan pwason nan ap bouyi, oh, bagay sa se limyè m met devan fou a, pou m kapab, ok. Pandan pwason, ou fin mete l pou pwason an bouyi, kounya la, wè, m poko fin fò nan rekòde bagay non. Timoun, mesye dam, kèlkeswa moun k ap gade videyo a. Tankou ti sèvyèt sa yo, gen dwa mete yo devan fou ou pou fè l bèl. Men mwen menm m pral retire yo kounye a, paske m gen lòt sèvyèt pou m manyen chodyè. Epi pou lè chodyè ap bouyi pou yo pa sal. So, m ap retire yo. Epi lè m fin fè manje, m ap mete yo. Ok? Wi. N ap kontinye. Kounye a la, pandan ou fin mete pwason, pwason toufe, ou prale nan may moulen an kounye a. Wè? Men ni. M ap montre w kijan pwa kwit pou may moulen. Nou konn kijan pou n met pwa nan dife. Si n pa konn kijan pou n met pwa nan dife nan videyo sòs pwa m nan, n ap wè tout sa. Kòman pou n lave pwa, met pwa nan dife. Ou wè kijan pwa m nan byen kwit, li kraze. Prèske menm jan lè w ap fè sòs pwa, pwa kraze, konsa pou w kite pwa kwit tou lè w ap fè may moulen. Ok? Men ni. Wè? Tankou may moulen sa, li tou bouyi, m mete kokoye ladan l. Wè, kounye a la, sa m pral fè, se annik vide l nan yon veso. Oh, dwèt m ap pede vini. Sa m pral fè, wè, li byen kwit, li byen fonn. Menm jan lè w ap fè sòs pwa, ou kite l kwit. Sa m pral fè, m pral vide l nan yon veso. Epi kounye a la, m ap mete yon ti lwil, m fri siv. Piske l gen kokoye, kokoye a se kouwè lwil li ye, m p ap met anpil lwil. Epi m pral fri, m gen dwa fri siv. Bagay yo rele siv la, se li menm yo sèvi avè l Ayiti kòm powo kounye a. So, oubyen, epis marine vyann nan, m kapab pran ladan l, m mete, oubyen m gen dwa mete lay sèlman, sa depan. Si m pa gen epis, m gen dwa annik mete lay. Kraze lay m mete. So, se konsa pou pwa ou kwit pou may moulen. Epi, pandan m toufe pwason m nan, pou m pa pèdi tan, m prale mete dlo may moulen an, pou toulède ap kwit ansanm, on ti moman ou fè manje w, ou fini. Ok guys, kounye a chodyè m nan cho. M ap mete ti lwil ladan. M pa met anpil lwil non, gen lè m kite l twò cho tou. M pa renmen lè m kite l twò cho pou l ap vin voye sa se ti epis la. Ti epis m te fè a. Si nou vle gade kijan m te fè l, n a gade sou videyo a. N ap wè kijan m fè epis. Ya. M pa met anpil lwil nan manje mwen menm. So, nou menm nou kapab mete plis lwil ke sa. Selon jan nou manje. Paske kokoye a deja se lwil. M pa met anpil lwil. Epi m p ap kite l fri twòp. Kounye a m ap vide. M ap vide pwa m nan. Ok. Vide pwa a. Epi mwen renmen met yon piman bouyi ladan l. Yon piman vèt. Jan nou wè l la la paske m te mete l nan frizè, li friz. Mete l ladan l. Epi sa m ap mete ankò, m ap mete yon mwatye magi. Yon ti magi ladan l, mete yon ti magi. Depann jan w vle l. Ok. Epi, jan m di nou an, se mwen k kenbe kamera a. Pou sèl la, m pral mete yon ti sèl. Se yon kiyè pou m ta pran. Mwen pa mete l konsa, non. Si nou mete l konsa, tout ka tonbe, wi. So, toujou pran kiyè, pran sa n vle a. But mwen menm, m ka fè l konsa. Ok. Mete sèl. Kounye a la, ou kapab mete yon ti bè ladan l si w vle. Se si w vle. It's optional. Mwen mete yon ti bè. Epi kounye a, m ap kouvri l avèk kouvèti a. Se menm chodyè sa, si nou wè kouvèti a gen bagay ladan l, se pwa k ladan l. Se menm chodyè sa m te fè, m te bouyi pwa ladan l. So kounye a la, men m mete dlo maymoulen m nan bouyi. Wè. Pandan dlo maymoulen m ap bouyi, m pral lave maymoulen m. E gade, pwason m nan, wè, pwason m nan gentan looking good too. Kote ban m pran limyè a. Wè sa, pwason m nan gentan looking good. Ahan. E ou kapab mete l sou, I don't know. Gade m wè si m ka fè l nan jan sa. The other angle. Epi, ban mwen yon lòt kiyè. Ap pran lòt kiyè. M kapab mete ti sòs, voye ti sòs anlè sa. Met piman la. Wè, voye ti sòs. Kite l fè yon bon ti bouyi konsa. Pat tomat fonn. Pat tomat byen kuit. Ha, pwason sa genlè gen yon ke ladan l k ap rèd. Nou konn sa yo rele pwason rèd? Wè, gade, gad ke sa, gad jan l kanpe. Wou, gade, n ap gen yon pwason rèd ladan l. Waw, sa ap rèd. Sa vle di, se yon pwason k ap pral, ki p ap janm, kòmsi l ap di nan bouch, li p ap swa nan bouch. Lè w tande w achte yon pwason, si tout pwason an rèd, ou pèdi wi. Pa bon menm, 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 menm. Ok. La, nou gen dwa goute l pou nou wè si asid li bon, si sèl li bon, si piman bon. Epi, kite l fè yon ti bouyi toujou. Apre sa, pou nou mete dlo sòs la. Ok. Wi. Ok guys, kounya m prale mete dlo pou sòs la. Dakò? Men ni. Kijan n ap fè konnen ki valè dlo pou n mete pou sòs la? Ok. Men kijan n ap fè konnen? N ap mete dlo just enough. Jis ase pou kòmsi pwason an kouvri. Ok? San nou pa mezire. Se sa k mezirman nou. Jis ase pou pwason yo on ti jan kouvri, menm si yo pa fin kouvri twòp. Gen dwa pa fin kouvri twòp. Gade. Wè, like that. Wè, li prèske kouvri, men li pa fin kouvri twòp. Se konsa n ap konnen ki valè dlo ki bon pou n mete pou n fè sòs pwason an. Epi kounye a la, n ap rekouvri l ankò. Epi nou pral chèche, pandan nou fin met dlo pou sòs la, nou pral prepare, kijan ankò, zonyon nou. Nou pral koupe zonyon an, epi mete yon ti sèl sou li, yon ti vinèg, tranpe l pou kèlke minit avan nou mete l. Paske se lè sòs pwason an fin fèt, wè, se lè sa n ap bezwen mete zonyon an epi nou desann li. Paske, I mean, pou moun ki renmen zonyon kri. Mwen menm m renmen l kri, m pa renmen pou l kuit. So, se konsa m pral fè l. Ok? M pral prepare zonyon an. Dakò. Oh, ti bagay sa, w a santi bon pa w. Oh, si n te la pou n te pran sant li, mele a manje a, se sa nèt, ti balèn sa. Ok. Dlo may moulen an bouyi. Kounye a la, m chanje kiyè. M gen kiyè pou pwason, m gen kiyè pou may moulen an. On va mele yo. Kounye a la, men ni. M gentan goute l, m wè l gen sèl ke m vle a. Epi kounye a la, m pral mete l. Sa on men wi m kenbe kamera a, wè. Pase m mete l nan paswa, ki pi fasil pou mwen pou m annik vide l nan manje a. Pase se mwen k ap fè videyo a. Kounye a la, m fin vide l nan manje a. Epi m brase l. Si e te diri a pwa, m pa t ap brase l. Pase m renmen pwa griye. Pwochèn fwa m ap fè yon, m pa konn ki lè, m pa di pwochèn fwa, men gon lè m ap fè yon diri a pwa tou pou nou. E wi. So, ou brase l. Ok. Ou wè ki jan l ye. So, m mete yon kòp edmi may moulen. Kounye a, fò nou desann dife a, paske si n pa desann dife a, l ap pral vole bouyi, bagay, fè gagòt. Tèt fè mal. Sal fou isi, sal fou lòt bò. Boule w tou, ou konprann? Epi lè w kouvri l, li pral monte. So, m desann dife m nan really ba, really low. Vrèman ba, trè ba. Pou may moulen an pran san tou pou l kuit. Lè manje yo kuit a gwo dife, yo sote. Lè m di nou sote a, se konsa nou di l. Ayiti, sa vle di l pa kuit byen. Wè? So, se sa k fè, nou sipoze desann dife nou, met manje nou kuit nan dife ba. Men fò l fin fè yon gwo bouyi avan. Ok, kounye a la, m pral kale zonyon m nan pou m tranpe l nan ti vinèg a yon ti sèl. Lè w ap manje zonyon an, pou l gen bon gou. Ok, m pral montre nou kòman m ap sizonnen. Pa sizonnen non, m ap bay zonyon m nan ti sèl, ou konprann? Men zonyon an m fin rache. So, m pa t ka montre nou lè m ap rache l la, men nou konnen. M rache l konsa. Gen moun ki rache l won, gen moun ki rache l konsa. Lè m vle, m rache l won, lè m vle, m rache l konsa. Epi tou apre sa, m ouvri yo, ou konprann? Lè yo kole, m dekole yo. Epi apre sa, kounye a la, m dekole yo. Apre sa, kounye a, m pral mete yon ti sèl, yon ti zonyon ladan l. Wè? Epi lè n ap fè manje, tanzantan, pran ti twal, pase sou kote. Kenbe ti kote n ap fè manje a pwòp, wè? Gade. M ap kwit may moulen, sòs pwason, men fou m nan. Ou wè sa? Wè? M pa mete gwo dife k ap voye lwil isi, lwil lòt bò. Tout se bagay ki fè w kenbe plas la, e kote w ap fè manje a pwòp. Byen si yon ti bagay, manje a ka moute, epi tou l jete yon ti bagay, you know. Ou pase yon ti twal mouye, ou tou clean li. Sitou pou moun ki fèk vin isi yo. Sa yo se bon konsèy pou nou, ok? Men ni. Ti bagay sa m renmen l anpil, li santi bon. Lè m ap fè manje m renmen limen l. Paske ou konnen kay isi, yo fèmen, lè w ap fè manje, sant manje a rete, li gen dwa al nan rad ou lè w sòti, si se yon pwason ou kwit, ou pran sant sòs pwason an. M konn wè sa, m konn pran sant manje moun nan sot fè a, m gentan konnen tèl manje l sot fè. Si se legim, m pran sant legim nan, m gentan konnen moun nan sot fè tèl manje. Men lè w limen ti balèn sa yo, epi lè w fin fè manje, ou kenbe bagay ozanviwon clean. Lè w fin fè manje, m toujou pase mòp tou. Paske lè w pase mòp la, tout sant whatever sa w itilize pou mete nan dlo a, tout ale nan air la. Epi konsa, kay la yon ti jan pa twò santi manje. Ok, men sèl mwen an. Ok, m ap pran yon ti pinch avè men m. Ok, m simen sou li. Yon ti pinch. M simen sou li, that's it. Epi, m mete l back. E kenbe tout afè nou nan ran yo. Sa se vinèg m met ladan boutèy sa. Ok, se vinèg m met ladan. So, m pral simen yon ti vinèg tou piti. Men lontan, se sitwon yo konn vide sou li. Ou gen dwa vide sitwon an tou, men mwen menm, lè m vle m fè l a sitwon, lè m vle m fè l a vinèg. Epi m mete l back. Mete l back nan plas li. Mete l nan plas li. Konsa, lè w fin fè manje, ou p ap gen bagay gaye toupatou, all over the place. Wè? Epi kounya la, m konnen sa yon sèl men m ap fè bagay yo. Pran pasyans avè m. Si gen bagay nou pa wè byen, fè m konnen. Hey, pran pasyans, pran pasyans. Yes. Ou vire l, ou tounen l konsa. Ou konprann? Sa k poko ouvè yo, kontinye ouvè yo. Ou wè sa m di w? Epi konsa, lè sòs pwason nan fin bon, ou kite l pou kèlke minit ap tranpe la zonyon an. Epi zonyon an p ap gen gou frèt. L ap gen bon ti sèl li, bon ti vinèg li. E pa sale non, bon ti gou. Wè sa m di w? Ya. So kounya la, apre sa, m pral tcheke pwason m nan. Pandan se tan, ok. Pandan se tan, ban m tcheke may moulen an. Ok, ay. Eskize m tande si nou wè dwèt mwen ap pede pase devan videyo a. Men ni, m te desann may moulen m nan. M desann li ba. Byen ba. Si m pa t desann li ba la, lè m dekouvri l la, may moulen se yon bagay ki renmen pop up, patop, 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 patop. Lè m ouvè l la, l t ap gentan sal tout fou a. Wè? Men ni. Yon lòt konsèy m ap ba nou, gade. Wè bagay a manch sa yo? Wè, gade. Wè kijan m met sa, m mete l sou kote. Paske si yon moun ap pase nan kitchen nan la, li gen dwa kòmsi li pase pran l, li boule l, boule lòt moun. Wè? Gade chodyè sa, wè? Lè w gen chodyè konsa, ou vire l. Ou vire l. Wè? Ou pa met pwent li konsa. Kòmsi sou deyò konsa lè w ap pase, menm ou menm k ap fè manje a, lè w ap pase, w ap frape l, l ap boule w, gwo aksidan ap fèt. Men, w ap fè manje sou fou a la, men, ou vire l sou kote konsa. Ok? Konsa, w ap evite gwo aksidan. Ok? Ann kontinye avèk may moulen an. M pral brase l plis wi, paske kounye a m kenbe kamera, m pa ka montre nou jan m ta brase li. Men, se konsa pou nou fè l, n ap kenbe manch chodyè a, lè n ap fè sa. Kenbe manch chodyè a epi kontinye brase l jiskaske tout dlo sa yo vin nan may moulen an. Wè? Kontinye brase l. Pa bat pou nou pa brase piman si nou pa vle l pike. Piman la wi. Men li ba l gou, men m pa vle l pou l pike. Wè, kontinye brase. N ap brase konsa. Wi, men dwèt mwen ankò. Wi, n ap veye piman. M ka retire piman an kounye a tou si m vle. Wè, men ni. W ap brase l jiskaske may moulen an li vin kole, byen kolas. A e mo ayisyen m ap, bon mo kreyòl m ap ba nou, bagay lontan. Li vin kolas. May moulen kolas. Lè yo di kolas la, sa vle di li kole. Yes. Men ni, brase. A bon, gwo ponyèt tou, fè ponyèt ou gwo lè w ap brase may moulen. Fò w gen kouray. Pa gen gwo kouray non. Ok? Men ni, mwen m pral kontinye brase l plis. Ok guys. Kounye a se lè pou nou met zonyon nou an. Wè? Pwason an deja bon. Wè? Sa n ap fè? Men zonyon an, n ap just vide l. Just vide li. Epi kounya la, n ap fè l antre nan sòs la. Ok, gaye l. Fè l antre nan sòs la. Alright. Konsa, depi nou fin fè l antre nan sòs la konsa la, mwen renmen zonyon m pou, men rès la m ap mete. Mwen renmen zonyon m kri. M pa renmen l kuit. Se konsa. Epi, depi m fin mete l konsa la, m tou desann li epi l ap fin kuit nan, l ap fè yon ti steam sou kote, wè. Mete l sou kote, m etenn dife a. Epi kounya la, mayi moulen m nan, m kontinye tcheke l. Yeah, li toufe la. Ok. Mayi moulen an toufe. Men ni. Bon, e depi w toufe, depi w mete kouvèt la sou li, tanzantan w ap wè ti dlo a monte, w ap brase l jiskaske li pa gen ti dlo sa ankò. Ok. Wè, e konsa mwen renmen l konsa. Labouyi. Pa vrèman labouyi non, yon ti jan fèm. Pase mayi moulen an natirèlman, lè l frèt, l ap vin kou yon bout bwa. So, si w deja fè l kou yon bout bwa, lè l frèt, ou p ap ka manje l. W ap manje l, wi, si w renmen mayi moulen di. Men, mwen renmen l konsa. Yeah. Mwen renmen l konsa. Ok, kontinye toufe li pou l byen kuit. Ok, men kijan m ranje. M pral retire manje a met nan asyèt. Epi, men kijan m ranje l nan kabare a. M ap tou retire pa mari m nan epi m a fè foto avè l. M a fè foto a, mete l sou li. Wè. Mete 2 fouchèt. Paske l renmen manje ak fouchèt. Mwen menm m pral goute tou, se sa k fè m mete 2 fouchèt. Ok, ti fouchèt yo byen cute. Alright, m pral retire manje a kounya. Ok guys, manje a fin kwit. Kounya la, nou pral goute l, ok? Mwen menm a mari m, nou pral goute l. N ap goute li. So, m te di nou met 2 fouchèt. Fè m pran ti zaboka sa. M ap goute anpil. On ti zaboka, on ti mayi moulen. Ou wè sa? Nice. Tastes very good. Delicious. W ap fè m ri. Stop it. Oh, e w ap kontinye, pa t goute. E pa t goute, w t ap goute. Li gou, fò m kontinye, li gou, cheri. Enben, e pou ou li ye, ou mèt tou manje. There we go.